Kèlkeswa sa w gen nan kè w, pa pè eksprime l. Sitou a moun ou renmen an. Si w te fè yon mal, mande l padon. E si l renmen w tout bon, l ap padone w. E pa rekòmanse. Gangsta Love. De montay pa kontre, men lanmou fè n kwaze. Tout sa pwouve nenpòt. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sa e pa bliye ou sou TV SPS Haiti, chanèl prefere paw lan. Jodi a nou pote 10 bagay ou ka dekouvri lè ke yon fi renmen yon gason. M panse ke li vrèman enpòtan jodi a pou nou antre lakay ou, pou nou salye w, an menm tan pou nou voye yon gwo bonswa, yon gwo bonjou pou chak grenn fanatik nou yo ki toujou rete konekte avèk nou. Premye bagay nou pral dekouvri la e kisa li ye? Kòman w ka konprann lè yon fi renmen w? Premye bagay lan, Premye jès lan, w ap wè l nan vizaj fi a. W ap toujou jwenn kote ke fi a pafwa li gen dwa renmen gason an, w ap wè l toujou gen yon ti timidite lakay li, e se sa ou ka dekouvri lakay fi a, kote ke w ap toujou wè l timid ou, pafwa w ap pale avè li, ou gen dwa wè zye l kòmsi konsa, konsa, zye l anlè, zye l sou kote, e zye l tou gen dwa pa ka menm fikse w. E sa ki ka fè w dekouvri si fi sa renmen w oubyen si fi sa gen yon santiman pou ou. Dezyèm bagay ou ka dekouvri pou wè si yon fi renmen w, n al gade dezyèm bagay lan. Dezyèm bagay lan, ou kapab idantifye sa trè souvan. Ou gen dwa pale avèk fi a, oubyen si ou bò kote yon ti pye bwa, w ap wè fi a la, l ap plede deplimen branch bwa a, l ap deplimen branch bwa a de tanzantan, e sa ka fè w dekouvri fi a byen nòmal ke fi sa gen yon santiman pou ou. W ap wè fi a toujou pran e branch bwa, l ap deplimen branch bwa, li ka menm fè fèy branch bwa depafini fè tèlman ou wè l pran branch bwa, l ap deplimen li. E si kote l la gen ti grenn wòch, w ap wè ke l ap jwe nan wòch yo, w ap wè ke li gen dwa ap manyen très cheve l, l ap plede jwe nan cheve l, li gen yon pakèt jès ke l ap fè kote ke li pral montre w santiman sa, se renmen fi a renmen w. E nou diw mèsi ou menm ki abòne, ou menm ki deja fè sa, tape ti bouton ki make abòne a, wap wè ekriti ki make abòne a, e pa bliye wap wè klòch lan, tape klòch lan, se sa ki pou fèw rete konekte sou chanèl sa. Twazyèm bagay, twazyèm bagay ou ka dekouvri lè yon fi renmenw. Wap toujou jwenn fi a pafwa si fi sa se yon fi petèt ki gen yon santiman ki fò e si fi sa pat rive zanmiw wap toujou jwenn sa lakay li kote ke ou gendwa pase wè fi a byen move ou wè yon pli sou fwonl ou wè bon yon vye karaktè li pa janm salyew e lè w kwaze avèl ou menm si w se yon mawozo ou pral fini pa konprann moun sa petèt se ènmiw epi se renmen li renmenw e katriyèm bagay nou pral pran katriyèm bagay lan. M panse ke li vrèman enpòtan ou menm ki pral konnen l e fi sa wap toujou jwenn kote ke li menm lèl rankontre avèw lap toujou ba ou yon ti jès wi petèt lap toujou anvi pale avèw e ou menm ki pral konnen èske fi sa e se zanmi l zanmiw oubyen se renmen l renmenw pafwa tou note byen fi a konn zanmiw fi a konn petèt e zanmiw li gen yon pwofon nan kèl petèt ki vle yon amitye avèw ki petèt vle yon santiman avèw men pafwa si moun nan zanmiw wap konnen si kel renmenw wap konnen men lè ke moun nan renmenw lan lap toujou moutrew de ti jès de ti siy ki pou moutrew ke li sou sa egzakteman sin sa yo ou pral wè yo nan vizaj li ou pral wè yo nan souril nan konpòtemanl e li menm tou li pral eseye adaptel a yon ti fòma poul fèw konprann ke santiman sa nan li pou ou. Senkyèm bagay, senkyèm bagay la mezanmi sa vrèman di, sa vrèman enpòtan, ou ka wè fi sa toujou ap siveyew, toujou konnen sa wap fè, e si w gen entènèt wap toujou wè fi sa toujou dèyè gade foto w, lap toujou dèyè like ou, lap toujou dèyè petèt fè tout sa ki depann de li poul konnen kòman ou ye, e wap toujou jwenn de teksto, de mesaj si fi sa gen telefòn poul mandew kòman ou ye, e gen de enfòmasyon tou l ap toujou chèche pou l konnen de ou. Sizyèm bagay ki pral fè w dekouvri lè yon fi renmen w, sizyèm bagay lan, li vrèman enpòtan pou w konnen l, Ou menm ki poko fè sa, abòne avèk chanèl lan, tape ekri ti wouj ou wè ki anba videyo a e w ap wè ti klòch lan ki monte aprè, tape ti klòch anlè nèt lan, twazyèm klòch ki anlè nèt lan, se sa ki pral fè w resevwa notifikasyon videyo nou yo a chak fwa ke nou lage yo. Ou menm ki poko fè sa, tou fè sa, abòne ak chanèl lan, nou pral ba ou sizyèm bagay ki ka fè w konprann lè yon fi renmen w. Sizyèm bagay ki ka fè w dekouvri lè yon fi renmen w, e sa se best bagay lan, sa se meyè fòma a, sa se bagay ki vrèman enpòtan, e m pral gade l pou ou, ok. Sizyèm bagay lan se kisa l ye, ou ka wè 3 fi ap mache, 4 fi ap mache, oubyen 2 fi ap mache, w ap toujou jwenn lè fi sa pral rankontre avè w, oubyen lè fi sa wè w nan yon chimen, l ap toujou kòmsi kenbe ti zanmi l lan, l ap toujou kenbe men zanmi an, l ap toujou santi l mare, l ap toujou wè lè l wè w li gen yon ti pwoblèm tou piti, l ap toujou kwense ti kò li, e w ap toujou jwenn fi sa gen yon santiman pou ou ki an bagwawann. Lè m pale w de bagwawann, se ke fi sa gen yon santiman pou ou ki lejèman tou piti piti nan fon kè l, men li toujou sere l tou piti pou w pa ka dekouvri ke si l gen yon santiman pou ou. E nou di w mèsi ou menm ki deja fè sa, ki abòne avèk chanèl lan e ki konekte nou, ki pral kite yon kòmantè, ki pral eseye konprann sa ke n ap pataje avè w jodi a. Se yon meyè bagay ke ou menm w ap dekouvri chak jou e de tanzantan n ap pote yon lòt ribrik pou ou. Pa bliye w sou TVSPS Haïti pou nou lakay ou. Setyèm bagay ou ka dekouvri lè yon fi renmen w, se kisa l ye? Setyèm bagay lan, m panse ke li vrèman enpòtan, lè yon fi renmen w, si ke l gen telefòn, w ap toujou wè lè l pral rankontre avè w, li pran pòz l ap pale nan telefòn, li montre ke lespri l lwen, li zuzu, epi manti, li pa menm ap pale nan telefòn. Ou menm ki entèlijan, si ou vle ba l yon bèl ti salitasyon, ou vle rele l, ou vle pran pasyans pandan w wè l ap pale, w te ka kanpe bò kote l, e w ap tann lè l fin pale pou w di. Ti cheri kòman w ye e sa fè lontan ke m pa wè w. Toujou montre moun nan ke ou enterese de li menm jan li enterese de ou e konsa ou pral dekouvri eske fi sa te nan telefòn ou pa. Si w wè l te nan telefòn e toujou di ke e manti ou pat janm nan telefòn poukisa ou pral rankontre avè l pou w pale nan telefòn. Gen anpil fi ki konsa, lè yo renmen yon gason yo toujou montre ke yo nan telefòn lè yo pral rankontre avèk gason an. Yo toujou montre ke yo okipe pou gason sa yo menm ka pase pou yo menm yo pase yon fason pou gason an. Si gason an entèlijan, si gason an se menm se pa yon mawozo, l ap toujou ka dekouvri fi a pa t ap pale nan telefòn vre. Ok, e nou pral pran uityèm bagay lan, uityèm bagay pou w ka dekouvri lè yon fi renmen w. Lè yon fi renmen w e san ke moun sa poko nan santiman e avè w, lè fi sa, m ap pale w, ou menm ki ap gade videyo sa, m ap pale w, lè fi a renmen w lan, se pa paske fi a nan vi w deja, se petèt yon moun ou poko adapte, se petèt yon moun ou poko ansanm avè l, sa se de videyo sa n ap pale w jodi a. Nou gen pou n pale w lè moun nan ansanm avè w, nou pral pale w de sa, e nou pral pale w de santiman moun yo genyen lè yo ansanm avè w. Sa pral vini nan yon lòt videyo, men videyo sa nou fè jodi a se yon videyo espesyal pou nou pale w de lè yon fi renmen w, petèt fi sa ou poko konn sa ki rele yon ti bo, yon ti bidou, yon ti womans, ou poko janm konn sa avèk fi sa, se yon fi ki poko nan vi w deja, se yon fi ki renmen w, ki gen yon santiman pou ou, se de sa n ap pale w jodi a. Uityèm bagay, lè yon fi renmen w, w ap wè ke li toujou anvi konnen kisa w manje, kisa w ap fè, e li toujou anvi konnen tout sa w ap regle lakay ou e nan nenpòt aktivite ke w ye, nan travay ou, kèlkeswa kote w ye a, w ap toujou jwenn fi a ap ekri w, l ap kite ti mesaj pou ou, e anplis tou, l ap toujou fè yon efò pou l kesyone yon zanmi l, pou zanmi an ba l anpil enfòmasyon de ou. E nou di w mèsi ou menm ki abòne, ki konekte avèk chanèl sa, ki se TV SPS Haïti. Pa bliye chanèl sa ede moun anpil pou konprann anpil bagay, e ou menm tou ou ede nou konprann anpil bagay paske ou rete konekte avè nou. Pa bliye nou pral pran nevyèm choz la, nevyèm pwen an ki pral fè w dekouvri lè yon fi renmen w. Ok, e men lòt bagay yon fi renmen nan gason, e fi a renmen konpòteman gason an, e pou l chache konnen kiyès gason sa ye egzakteman, kòman gason sa e fonksyone, e ki sa ki nan gason sa a, li kapab eseye dekouvri, e fi sa toujou, l ap chache fè tout sa ki depann de li pou ke gason an toujou renmen l, pou gason an konprann li, e si fi sa gen yon santiman ki fò, l ap toujou chache yon fason pou li fè w plezi, kote ke li ka toujou fè ti souri avè w, lè l bò kote w, lè l rankontre w, w ap wè l toujou rete ke li seryez lè l ap pale, e toujou lè l pale, e w ap toujou wè si li ak lòt zanmi l ap pale, e lè w menm ou vin rive pale avè l, w ap wè l gon lòt konpòteman, lòt vizaj ke li pral ofri w, ki se yon bagay ki natirèl ki nan fi a. Dizyèm bagay lan, mezanmi, èske nou abòne deja? Ou menm ki poko fè sa, avan nou ba w 10 bagay fi a renmen an, nou nan nevyèm nan, nou gentan kite nevyèm nan, kounye a nou pral pran dizyèm bagay lan. 10 bagay lan, abòne, tape ekri ti wouj ki anba videyo a, e tape ti klòch lan, twazyèm klòch ki anlè nèt lan, e pa bliye se sa ki pral fè w resevwa notifikasyon pou konnen tout lè nou lage videyo nou yo. Ou konn 10 bagay la? 10 bagay e fi a renmen nan gason an. Mezanmi, sa vrèman bon, sa vrèman enpòtan, e sa vrèman enteresan pou w dekouvri 10 bagay sa. Ou menm ki poko fè sa, m di w sa ankò, abòne, tape ti klòch lan, twazyèm klòch ki anlè nèt la, pou w ka rete konekte avè nou. Men ni 10 bagay yon fi renmen nan yon gason, si ke gason sa poko avèk fi sa, gason an sipoze gen yon konpòteman petèt ki fè fi a plezi, gen fi ki renmen e ti blòdè, gen fi tou ki renmen gason ki byen abiye, gason ki petèt gen yon bon diksyon, e gason ankò ki gen yon konpòteman ki pa hors de la société, lè n pale hors de la société, petèt yon konpòteman petèt fi sa ki renmen w lan, ki pou fè l ri byen, paske gen fi ki renmen gason, gen fi ki se ti bredjenn li renmen, gen fi tou se lepè li renmen, sa pa deranje nou, fi a gen yon kè, fi a gen yon san, fi a petèt ka kite san l adapte avèk sa l renmen, chak moun lib pou fè chwa ke yo. Fi a, w ap toujou jwenn 10 bagay sa fi a renmen lakay ou, e w ap toujou jwenn tout bagay sa yo ke nou di yo, rete adapte, w ap dekouvri yo kanmenm. Dizyèm bagay lan, w ap toujou jwenn fi a petèt renmen gason an nan stil li ye a, e fi a tou, gason an ap toujou wè fi a gen yon ti stil lakay li, li gen yon jan pou l fè zye l anlè, zye l anba, pou l ap fè zuzu, e gen yon ti bagay lakay li, siveye l nan po bouch li, w ap toujou jwenn li konsa. L ap pale avè w, l ap plede niche po bouch li, w ap toujou jwenn li pran ti zong li, l ap jwe anba ti zong li, pandan l di se yon bagay l ap retire pou mwen manti. E pou anyen l ap retire, ou l renmen, e renmen l renmen w. Ou menm ou sipoze al pale avè l, li renmen l renmen w. W ap wè l pran ti zye l, li pa ka pale avè w dwat, lè chak li gade w konsa, li fè, li fè, li fè, li fè yon pakèt enteresan. E pa enteresan, ou renmen sa yo ou menm. Kèlkeswa sa w gen nan kè w, pa pè eksprime l. Sitou a moun ou renmen an. Si w te fè yon mal, mande l padon. E si l renmen w tout bon, l ap padone w. E pa rekòmanse. Kèk Salomon. De montay pa kontre, men lanmou fè n kwaze. Tout sa pwouve m enpòtan.